Ok, medam e mesye, nou kontan pou nou avèk ou. Se yon plezi e pou nou la. E videyo sa, n ap fè li sou konsènan yon seri de paran ki toujou ap mete timoun yo atè. E donk, nou, anpil fwa nou met timoun nou atè san, pa egzanp, nou pa fè atansyon a sa. Donk, nou kapab konpare l avèk lòt, epi lè nou konpare a lòt la, epi san nou pa konnen. Epi, yon pakèt paran konn ap di timoun yo, ou se yon failure, ou se yon failure, ou se yon echèk. Poukisa pou nou di timoun nou ke ou se yon echèk? M pa wè poukisa pou yon paran ap rete. Yon paran li dwe toujou ap voye timoun li monte. Ok? Menm si pa egzanp timoun nan p ap fè byen nan yon sèten area, donk li enpòtan pou ou menm pou fè konnen ke ou kapab rive kote ke ou vle rive. It is important for you to tell your child, even if the child is not doing too well, so you can do it, go. And then you should not tell your child that you are a failure. So you won't be able to do it. So li pa bon ditou pou nou fè sa. Ok, donk, youn nan bagay ke mwen ta di tou, se ke nou pa dwe ap konpare l avèk lòt. M espere, m swete ke ou te tankou lòt la. Donk, li pa bon pou n ap di sa. M swete ke ou te tankou lòt la. Li pa bon pou n ap di sa. Donk, chak timoun, li inik. Donk, sa vle di, li fason, sa fason pa li, lòt la, li fason pa l. Ou pa kab konpare l epi pou w ap mete lòt la atè. Donk, you are not good enough. Oh, timoun nan vle fè yon bagay, and then w ap di li pa bon ase, e li pa gen entelijans ase pou l fè sa. Poukisa ou menm ou pa pouse l? Li enpòtan kòmsi pou nou pouse l, e timoun nan, pou nou di l, bon, you know what, ok, fòk ou kapab fè. Ou kapab fè li. M ap pouse w, m ap antrene w. Si timoun nan bezwen aprann yon metye, e you're not good enough. Timoun nan bezwen yon doktè, e donk ou di, ok, so se doktè ou vle ye. So let's go for it. So, ok, ou pa kab di konsa, you cannot be a doctor, you cannot be this, you cannot be that, you cannot tell your child that you cannot be that. Okay? So you're not God. So if your child wants to be a doctor, so what should you do? You encourage your child and you look for support for your child. So, ou pa ka di l tou, are you sure you can do that? Sa vle di ou gen dout nan li menm. Si ou di are you sure, e kòmsi ou pa kwè ke timoun nan, li kapab sòti anndan ou, hein, yon bon timoun, yon timoun entèlijan pa ka sòti anndan ou. Donk se fwi zantray ou li ye. So, ou la, ou kapab ankouraje timoun nan pou li kapab ale kote ke li vle. M sonje yon prezidan ameriken m t ap li, e anpil moun ap pase papa l nan betiz, di papa li pa entelijan paske papa se yon fèmye, bagay sa yo. Donk, papa santi li tris dèske moun ap pale de li, epi prezidan an rele papa l, li di, ou konn sa k pase? Mwen kwè ke ou se yon moun ki entelijan. Sa k fè sa? Paske ou se papa yon prezidan. Sa vle di, if the dad could raise a president, someone that could become president, so the dad was really very smart, very intelligent. Sa vle di, timoun ki sòti anndan w lan, li entelijan. Your job as a parent is to encourage your child to become whatever they can become. So give them support. The child is not doing well, so look for support at school. Peye yon moun e anseye timoun nan. Timoun nan kapab vini sa pou l vini. Mwen gen yon pitit fi mwen ki yon lè, e m ap ankouraje l, mwen di konsa, li enpòtan kòmsi pou ou menm ou fè byen. M konnen ke ou kapab fè byen. Li reponn mwen, li di, mwen menm, m pa osi entelijan ke lòt timoun yo, bagay sa yo. M di, atansyon, pa di sa. Afè de m pa osi entelijan ke tout lòt timoun. Ou entelijan osi byen ke tout lòt timoun. E they have a brain, you have a brain. Okay? So that's mean all they do, they spend more time studying, more time practicing whatever they need to practice for. So don't tell me that they're more intelligent than you. Li tande konsèy mwen, tanzantan m ankouraje l, tanzantan m ede l, tanzantan. So, now, li fè byen lekòl, li eksele, li menm pèsonèlman etone dèske li kapab fè byen lekòl. So, Pa dekouraje timoun yo, pa konpare youn a lòt. Yo chak gen lanmou pa yo, e they have a unique way. Each one of them has a unique way of showing love for you. O, gen moun ki gen dwa vini, li grate tèt ou. Gen moun ki gen dwa vini, l ap karese w toutan. Gen youn ki gen dwa vini, l ap eseye fè bagay pou ou. E tandiske lòt la li menm, li gen fason pa l, li montre lanmou li. E premyèman, pa janm di timoun yo li se yon echèk. Pa janm di timoun yo ou pa bon ase pou fè sa. Pa janm di timoun yo, pa janm poze kesyon, "Are you sure you can do that?" Ou pa janm di tou, m swete ke ou te tankou lòt la. Ok? Do not say that. You are a failure. Or are you sure you can do that? Or are you not good enough? Or I wish you could be like your brother, your sister. Don't ever say that. Everyone is unique. Ankouraje timoun yo pou yo vini sa yo vle vini nan lavi a. So, that means you never know, you may have raised a president, a world leader. Pa janm mete yo, mete yo nan menm nivo, ok, pou timoun nan kapab vini kisa pou l vini an. Non mwen se Willy Delma, m mande w pou kontinye souskrib a chanèl la. Thank you so much for really watching our videos. We know that you will continue to subscribe to our channel. Bye. Ciao.